Non pa m se Frédéric Eddy. Mwen se prezantatè w k ap enfòme w de prè e de lwen. Bòn nouvèl pou tout Ayisyen k ap viv nan peyi Dayiti ki ta renmen al Etazini. Gouvènman ameriken an, John Biden, li sòti yon nòt. Gouvènman ameriken an ap pran 30 mil imigran. 30 mil imigran sa yo ap sòti nan peyi Dayiti. Nou konnen se tout rèv Ayisyen ki ta renmen al viv nan peyi Lèzetazini. Men an reyalite, se pa tout Ayisyen ki vle al viv nan peyi Lèzetazini. Gen Ayisyen rèv yo depi piti, depi tou timoun, tou piti se al viv nan peyi Lèzetazini. Nou kapab wè anpil Ayisyen pèdi lavi yo nan wout Meksik la, nan wout Kolonbi a, pou kapab rantre nan peyi Meksik pou yo travèse nan peyi Lèzetazini. Ebyen, gouvènman ameriken an, John Biden, li fè konnen y ap resevwa 30 mil migran ayisyen ki pral viv nan peyi yo a. Men, yo fè konnen pou Ayisyen sa yo rantre nan peyi Lèzetazini, fòk yo vini egalman. E John Biden li mansyone, li fè konnen ke si yon Ayisyen eseye pase Meksik pou rantre lakay yo ilegal, ebyen li menm l ap depòte yo. Se pa pou 100 rezon John Biden li vle Se pa pou 100 rezon John Biden li menm li vle 30 mil imigran ayisyen. E se pa sèlman imigran ayisyen John Biden li menm li ap bay opòtinite sa. John Biden, gouvènman ameriken an espesyalman, l ap chèche imigran nan peyi Nikaragwa, imigran ann Ayiti, imigran, m pa fin sonje, m pa fin sonje lòt peyi an, men se nan 3 peyi, se nan 3 peyi gouvènman ameriken an l ap pran, l ap resevwa. Kòman pwosesis yo ye? Kisa ou menm ou kapab fè pou kapab rantre nan peyi Lèzetazini egal? Nan opòtinite sa a gouvènman Biden nan li menm l ap bay la. Premyeman, yo mete yon aplikasyon oubyen yon sit, an nou di konsa, yo mete yon sit ou menm ou kapab rantre pou kapab fè demann ou an. Men, gouvènman an, li egzije ke pou ou menm, pou mande viza sa a, pou al viv nan peyi Lèzetazini, fòk ou gen yon moun k ap viv nan peyi Etazini deja, ki pale lang nan, ki kapab ede w, ki kapab resevwa w, ki kapab, kòm te ka di sa, ki pou kapab soutni w, kapab ede w ba w èd li diran 2 zan. Se sa ke gouvènman li menm li egzije. Gouvènman an egzije moun k ap resevwa w la fòk li se yon fanmi w, pou kapab rantre nan peyi Lèzetazini, fòk moun k ap resevwa w la li nan yon bon travay, fòk li pwouve ke li genyen mwayen pou li ede w diran 2 zan. Nou konnen ke gen anpil Ayisyen, lè yo di y ap resevwa w, aprè 3 mwa lè yo wè w p ap travay, yo wè w pa sou anyen, yo mete w nan lari al bay gouvènman ameriken an pwoblèm. Lè konsa yo konn pran moun sa yo, yo konn depòte yo nan peyi Dayiti. Gen anpil Ayisyen k ap mache nan peyi Lèzetazini ki fou, ki pèdi bon sans yo akoz yo pa gen yon kote pou yo rete. Pwoblèm nan kò yo, lè yo rive yo panse yo gen yon frè, yo gen yon sè, yo gen yon matant, yo gen yon tonton k ap resevwa yo aprè de twa jou. Nou konnen kòman lavi Amerika ye, ebyen se sa k fè gouvènman ameriken an li egzije moun k ap resevwa w la, fòk moun sa li menm li genyen kapasite ase pou li menm li kapab resevwa w. Ki jan de moun ki kapab resevwa w nan peyi Lèzetazini nan moman opòtinite ba li li menm l ap bay la? Fòk moun sa li se yon frè w, fòk moun sa li se yon kouzen w, fòk moun sa li se tonton w, fòk moun sa li se matant ou, li se yon sè w, li se yon frè w, eksetera. Bon, m pa ka di nou poko konnen si zanmi ladan l, si ke w gen yon zanmi, an nou antouka, nan peyi Lèzetazini nou konnen moun pa gen zanmi, Menm si yon moun te zanmi w nan peyi nan peyi Ayiti, depi moun sa li menm li fè sa, li travèse nan peyi Lèzetazini, m ka di w moun sa li menm li pa zanmi w ankò. Ok, moun sa li pa zanmi w ankò. Moun ki ta renmen al viv nan peyi Lèzetazini, si tout fwa ou pa gen yon frè, ou pa gen yon sè, ou pa gen yon tonton, yon matant, yon kouzen, ou pa menm bezwen eseye pran chans ou, Ou pa menm bezwen al mete espwa w sou zanmi, yon zanmi p ap ede w. Yon zanmi k ap viv nan peyi Lèzetazini p ap asepte resevwa w lakay li. Sa m di an, m konnen l, petèt li ka yon ti jan parèt trè, trè dwòl, trè, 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 trè difisil, men li pi fasil pou gen yon fanmi w ki ta renmen pou kite peyi Dayiti pou al viv an, pou al viv Lèzetazini ke Yon olye yon ke yon zanmi k ap viv dèyè a ki ta renmen wè w ap viv menm kote ansanm avè l. Nou konnen kòman mantal Ayisyen yo ye. Bon, egzakteman, yo mete yon fòmilè, fòmilè sa a li genyen 15 paj, li genyen 15 paj ladan l. Fòk moun nan li menm li kapab ranpli 5 paj sa yo. Ki moun ou ta sipoze konsilte pou kapab ede w pran randevou sa a? Ki moun ou kapab konsilte ki pou kapab ede w ranpli fòmilè sa yo? Li esansyèl pou kapab konsilte yon avoka, yon avoka oubyen yon moun ki se yon espè nan kesyon lang ameriken an e espè nan kesyon rechèch nan entènèt. Fòk moun sa li menm li se yon moun ki trè bon nan lang lan e fòk li menm li konn li konn li konn li konn li konn kòman te ka di sa, fòk moun nan li menm li bon anpil nan kesyon fè rechèch. Kapab ede w ranpli fòm sa. Obsèvasyon, Pa al bay kòb ou avèk raketè. Pa al bay moun lajan w ki pou ede w ranpli fòm. Nou konnen Ayisyen se yon nasyon ki renmen fè kòb sou moun. Talè yo pral pran bagay sa a, yo pral pran, yo pral fè tolalito avè l, yo pral fè lajan ansanm avè l. Atansyon! Randevou a pa pou lajan ok randevou a pa pou lajan nenpòt moun ou konnen kap viv nan peyi lèzetazini ki gen ki gen bon jan konprann kapab edew ou kapab ranpli fòmilè sa. Talè ke ou pral tande yon akretè pral mandew 2000 dola, 3000 dola, 1000 dola pou kapab edew pran randevou kapab edew ranpli fòmilè. Atansyon, atansyon, atansyon. Pa al bay pèsòn moun manje lajan w. Chèche yon fanmi w k ap viv nan peyi Lèzetazini ki kapab ede w ranpli fòm nan. Pafwa tou, ou kapab jwenn yon moun ann Ayiti kapab ede w ranpli l. Pa okipe pès moun, pyès moun ki pral fè lajan sou ou. Menm jan nou konnen gen anpil Ayisyen ki fè yon pakèt kòb sou Ayisyen parèy yo nan kesyon viza, pou moun vini Brezil. Pafwa moun yo konn fin pran kòb yo epi yo pati avèk pwòp kòb ou y al viv nan peyi Lèzetazini. Fòk nou pran anpil anpil prekosyon medam mesye. Lòt enfòmasyon sou menm dosye viza pou ale nan peyi Lèzetazini an. Èske Ayisyen k ap viv Chili, Ayisyen k ap viv Brezil, Ayisyen k ap viv ann Ajantin, Ayisyen k ap viv Pewou, Ayisyen k ap viv Meksik, Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn, nan tankou lòt peyi yo, Èske Ayisyen sa yo yo menm yo valid, yo valide kòmsi pou yo kapab mande viza sa a tou? Sa rete an kesyon. M ap vini avèk lòt enfòmasyon pou nou. M pral fè rechèch pou m konnen si yon Ayisyen Brezil oubyen yon Ayisyen ki Chili ap gen chans pou l kapab fè demann viza sa. Men pa bliye tou, ou menm ki ta renmen fè demann viza sa a, yo egzije fòk ou menm w ap travay. Fòk ou gen yon moun, fòk ou gen yon patwon k ap ede w, oubyen fòk ou ap travay, fòk ou ka pwouve ke, fòk ou ka pwouve ke w ap travay, ou gen mwayen, fòk ou kapab montre resi enpo w. Ou kapab montre resi enpo kòm konbyen kòb ou rantre chak mwa. Sa vle di, nou konnen nan peyi Dayiti, majorite Ayisyen k ap viv nan peyi a, yo pa nan travay. Yo pa nan travay, se moun yo, se moun fanmi yo yo genyen k ap viv nan lòt peyi k ap ede yo pou yo kapab manje, pou yo kapab bwè. Sa vle di nou gentan konnen 30 mil imigran sa a gouvènman ameriken an li menm li mande a, se yon bagay ki pral vrèman difisil. E sa k fè mwen di nou sa rete an kesyon pou nou konnen èske Ayisyen avèk Ayisyen Brezil, Ayisyen Chili ap gen posibilite pou kapab rantre nan nan nouvo opòtinite ke gouvènman Biden nan li menm li bay. Mwen wè li ta plis pwobab pou yon Ayisyen Chili, Brezil, Repiblik Dominikèn ta kapab plis patisipe ke yon Ayisyen k ap viv nan peyi Dayiti, paske nou konnen majorite Ayisyen k ap viv nan peyi Dayiti pa nan travay. Nou konnen Ayisyen k ap viv nan peyi Brezil, yo y ap travay, epi y ap travay avèk papye si, kanè siyen, jan ke nou di l. Yo gen pwòp konpayi ke y ap travay ki anrejistre, paske yo mande pou moun nan li menm li fè demann sa, fòk li pwouve ke l ap travay nan yon konpayi ki anrejistre. Lè yo di yon pale de yon konpayi ki anrejistre, fòk konpayi sa li menm li anrejistre, ke Leta rekonèt konpayi sa a, ke Leta rekonèt antrepriz sa a, ke li bay moun travay e li menm li peye enpo sa yo rele taks la chak mwa. N ap di w mèsi paske ou t ap gade nou. M ap fè plis rechèch de enfòmasyon sa yo pou nou, pou m kapab pote vrèman repons kesyon yo pou nou. Si toutfwa yon Ayisyen k ap viv Chili avèk Brezil ap gen chans pou l patisipe nan opòtinite sa a gouvènman Biden nan bay la, ebyen mwen menm m ap vini avèk lòt enfòmasyon pou nou. M ap di w mèsi paske w t ap gade m. Pa bliye pataje videyo sa a pou lòt moun ka wè l. M ap di w mèsi. M ap ba w randevou pou lòt videyo. A la prochèn!